M ap di a chak grenn jèn, a chak grenn Ayisyen, a chak grenn moun ki pa gen manje nan asyèt yo, ki pa gen lajan nan pòch yo, k ap mande tout bon vre kot kòb Petro Caribe a ye, m ap ba nou garanti, lè chat fin manje rat, ap genyen amnisti jeneral. Sonje, jodi a mwen nan mikwo w. 18 jen 2019. Mwen di w li. Paske pwosè Petro Caribe a, se inikman, inikman moun ki clean ki ka fè pwosè sa. Lan ekip ou wè k ap goumen la yo la, se pa mwen k ap fè entèvyou a, m pa gen dwa poze w kesyon. Men sepandan nan ekip ou wè ke k ap goumen la, ou pa konnen ke yo tout, yo chak grenn gen yon grenn zanno ka òfèv. Se enkonvenyan ki vin gen la, Eric Jean Baptiste, pa rapò a wòl ke w ap jwe a. Lefèt ke ou osi tranchan, m ap mande m si ou vann tèt ou kòm yon bon medyatè vre. Non. Paske kèlkepa, yon moun k ap vin chita avèk ou, m si e sèten l ap santi l deja akile lè l fin tande w la. Non, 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 non. Mwen menm, mwen pa medyatè anndan kriz la. E la ou rale m vini sou pwopozisyon RDNP genyen an. Lè nou konstate ke prezidan an pa genyen pouvwa de konvokasyon ankò, pouvwa de konvokasyon l nil, lè nou konstate ke gwoup k anfas la li menm tou li pa gen pouvwa de konvokasyon pou l ta fè gwo woumble nasyonal la paske il est partie prenante dans la crise, li fè pati de kriz la li menm tou. Paske se 2 aktè yo ye, youn adwat ap goumen, lòt la agòch li ap goumen, youn ap rale so lòt. RDNP li menm li se yon pati politik. Ki di pati politik di patizan. Donk nou pa ta kapab vin jwe wòl medyatè. Se sa k fè nou pwopoze pou y ale vè sektè yo, vè sektè òganize yo, pou y al pwize nan rezèv moral peyi a, pou peyi a pa pran kou sa a ke y ap pare pou li a. Pou peyi a, pou jenès peyi a, pou 3 milyon ayisyen k ap viv avèk mwens ke yon dola pa jou nan pòch yo a, pou fanmi ki pase tout yon ane k ap fè sakrifis pou peye lekòl pitit yo e ke jounen jodi a, timoun yo prèske pèdi ane lekòl la, yo pa ka al konpoze. Enben, se pou yo, pou ke yo pa pèdi sa, ke RDNP mande, ap pwopoze pou nou ale vè sektè òganize yo, vè rezèv moral peyi a, pou ke yo chak yo ta detèmine chache yon grenn moun. Nou pral idantifye yo toutalè, men ban m rezime panse w pou ou pa rapò a sa w sot di talè a, piske parabòl chat, rat, sourit lan, men sa Eric Jean Baptiste di, si m twonpe m la korije m, si jamè Jovenel Moïse kite pouvwa a jodi a, l ap oblije pran egzil e dezyèmman pwosè Petro Caribe a p ap fèt. Èske m byen rezime? Egzakteman, Jovenel Moïse kite pouvwa a jodi a, se an egzil ke l prale, pa gen mwayen pou yo mete l lan prizon jodi a. Pwosè Petro Caribe a p ap fèt, y ap di pou ke peyi a kapab rete pou l gouvènab e ke yo amnistye tout moun. Men èske avèk Jovenel Moïse ki rete la, èske pwosè a ap fèt li menm? Paske m ap chèche gade ki opsyon pou pwosè a fèt la. Ah non, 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 non. Sourit p ap bouche twou kot rat pase. Se pa prezidan an ki pral fè pwosè Petro Caribe a. Paske prezidan an li menm tou, sanble ke l pa fin en odeur de sainteté. Paske sa k fè m di sanble, paske se yon rapò ki sòti, poko genyen deba yo ki bay. Paske nou menm nan RDNP, nou se yon pati ki gen le sens du sérieux. La Cour supérieure des comptes poko bay deba yo. E yè m t ap pale avèk senatè Latortue ki di m wi men ke pou prezidan an pa gen deba ke pou prezidan. M di l wi men enben mesye se ou menm ki chèf. Donk monte la haute cour ke de justice. Se sa wi lalwa di. Lalwa di monte la haute cour de justice. Wi, men gon demach de mise en accusation deja ki an sispan la Chambre des députés. Donk monte l, fè l. Fè l. Se li menm pou fè, se li pou swiv, piske lalwa trase, li di kouman pou sa fèt. Gon enkyetid ke w vin mete nan deba a maten an, Eric Jean Baptiste, avèk sa a, Paske m si e sèten se sa k pral fè deba pandan tout jounen an. Paske kanmenm, d'un côté, ou wè avèk Jovenel Moïse sou pouvwa, se pa evidan ke pwosè ap fèt. Kit li ale, se pa evidan pwosè ap fèt. Donk finalman, ou prèske se yon nèg ki mete ba lèzam wi la, jan m konprann nan la. Pa rapò a pwosè. Non, pa rapò a pwosè a. Ou twonpe w. Ou twonpe w. Pou pwosè a fèt, se menm jan mwen te pran egzanp la avèk ou pou ti drug dealer, mwayèn drug dealer, gwo drug dealer. Ti drug dealer a, lè l ap fè deal piti, Menm jan mwen te pran egzanp la avèk ou pou ti drug dealer, mwayèn drug dealer, gwo drug dealer. Ti drug dealer a, lè l ap fè deal piti. Menm jan mwen te pran egzanp la avèk ou pou ti drug dealer, mwayèn drug dealer, gwo drug dealer. Ti drug dealer a, lè l ap fè deal piti. Renmen peyi a. Ban m esplike w sa l ye. Lè pa egzanp ou gon timoun ou voye al nan mache pou ou, oubyen ou gon moun ou voye al nan mache pou ou, ou ba moun nan yon kòb avèk yon lajan pou l al achte machandiz pou ou. Moun sa a lè l vini, fòk li di w ki kantite machandiz l achte, pou konbyen kòb l achte machandiz sa yo. Ebyen palman an gen lwa sou règleman an ke li menm chak ane li te dwe al gade pou l wè kòb li mete nan bidjè a, kisa yo fè ansanm avèk li. Donk chak ane, palman an vote yon nouvo bidjè bay, li pa janm mande kisa yo fè avèk lajan an, epi lajan an ap vin nan men l paske yo tout yo gen antrepriz k ap fè wout, k ap fè kit, k ap fè si, k ap fè sa. Epi kounye a la menm, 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 se yo menm ou met nan tèt ou ki pral fè pwosè Petro Caribe pou ou? Men jamè pa! Jamè de la vi! Sa pa ekri nan ankenn liv. Ils sont en train de se battre politiquement pou yo pwoteje aryè yo. Se tèt yo y ap bat pou yo pwoteje. Ce sont les hommes d'affaires puissants de ce pays ki gen lajan Petro Caribe a nan ponyèt yo tou. Se yo menm y ap bat pou yo pwoteje. Voici la vérité. E kòm ou te mande m èske m jire pou m di laverite, c'est la vérité. Youri Latortue di m ke on ne peut faire la haute cour de justice pour les actes commis par le président hors de l'exercice de ses fonctions. Sa di ke si prezidan an, pa egzanp, demi, li pati an egzil, haute cour de justice la vin pa posib ankò. E mwen apresye entèvansyon onorab senatè Larké Latortue e ki yè te di mwen ke arè debè a pa konsène prezidan de la repiblik la, Wi, li pa konsène, se klè. Men le sitwayen Jovenel Moïse, le citoyen Jovenel Moïse, lè l pa prezidan ankò, arè debè a ap konsène l. Sa fè 1. 2, ann di ke yo fè yon arè sòti kont Agritrans, kont enjenyè Jovenel Moïse. Enben, dè lò lè sa arè a soti, Sena a genyen tout pwovizyon legal yo nan men l. Non, arè debè a pa konsène ankenn prive, se sa pou w konprann. Arè debè a konsène inikman moun ki t ap jere fon piblik tankou òdonatè piblik yo. Arè debè konsène moun ki t ap jere fon piblik yo. Men fon ke yo bay konpayi yo, kiyès k ap di si lajan an byen depanse ou pa? Non, a se moman la, yo pral nan kad yon pwosè. Se, non, non, non. Lè dosye a rive nan tribinal, kounye a, atann, atann, yo pral fè apèl a temwen, yo pral akize X, akize Y, yo pral gade ki kote, m ta ka di remonte filyè yo, se nan remonte filyè yo pral jwenn kantite de moun nan sektè prive, pa egzanp. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, Valery. Donk, Agritrans, pa egzanp, si jamè yo konfime ke li responsab de sa li menm, ke yo repwoche l yo. Men lè l sòti, l ap sòti kont Agritrans. L ap di Agritrans mal depanse lajan Leta ki te nan ponyèt li pou l te depanse a. Donk lè l sòti, paske ann di ke, ant le fait de dire ke ou gon kòb nan men w, gen de anomali, efektivman, de anomali ekstrèmeman grav. Paske ou pa gen dwa pou te resevwa kòb 2 mwa anvan ke konpayi an ke te fèt. Ou pa gen dwa pou ke ou resevwa 2 lajan sou menm pwojè. Ou pa gen dwa sa. Sa se pa yon arèt debè k ap di l. Non, wi, sa ce sont des anomalies. Sa yo se anomali ke yo ye. Men sepandan, sa k pral di ke lajan an te byen depanse nan konpayi an, se arèt debè a k ap di l. E lè arèt debè a vin di l, ki kote enstitisyon yo ye, mesye palmantè nou yo, ki kote yo ye? Non, pa gen pwoblèm. Nan kad de yon pwosè devan tribinal, Eric Jean Baptiste, se sèten ke non tout moun sa ou pral site. Se kòmsi m ta di w, ou t ap pran egzanp drug dealer a. Enben, youn vini, yo li devan lajistis, epi l ap bay non, l ap bay non, se konsa yo toujou fè l, wi. Ensidswit, se egzakteman konsa l pral pase. Mwen menm, sa k rive, se ke mwen menm, ou wè, gen yon kote m pa enskri m ditou. M pa enskri m nan lojik amnisti a, paske lè sa. M pa ka Ayiti. M renmen peyi sa. Lè w tande m renmen m Eric Jean Baptiste, mwen vin la, mwen djoli. M mande senatè Latortue, se yè wi, lè nou te nan rankont lan ke mò a di. Se yè? A pa m di w se yè l di. Se yè nan lotèl Oasis la. Il y avait sur la table Sénateur Youri Latortue et Sénateur Nenel Cassy. Sénateur Nenel Cassy, il y avait Maître Arsène, il y avait Anthony Barbier. Sou bò pa m nan, te genyen Madam Marjorie Séjour, Mèt Jonas Revange, Doktè Gérard Evans Beaubrun. Tu sais, hier soir, pèp ayisyen ou menm k ap tande m la, lè m rantre lakay mwen yè swa, mwen kriye! Mwen kriye! Paske lè m ap gade, m ap viv, kantite moun k ap mouri nan lari a, kantite byen k ap kraze, k ap boule, inikman paske dèzòm ki fin piye kès Leta ap fè manèv pou yo bay tèt yo, pou yo pran pouvwa, pou yo bay tèt yo amnisti jeneral. Li revòlte m. Li endinye m mwen menm. Ou wè sa k rive a la, Eric Jean Baptiste, m pa konn si w mezire l. M ba yon sèl kal pou listwa, ba yo m pap janm bliye. Dòn nan vin chanje paske, pa bliye tout moun ki te patisipe nan rankont yo ap tande w la. Trè sètènman, m pa konnen nan ki sans yo te abòde li. Èske se jis yon bagay yo mete sou tab la pou yo diskite? Ou pa tande talè a la, ou mande m, èske m ap sèmante pou m di laverite, rien que la vérité, pou m met men m sou Bib la? Depi lè m vin la, m di w m ap di l. Et je sais qu'est-ce que ça peut me coûter. Mwen konnen tou paske la corruption, pèp ayisyen, ou menm k ap tande m la, se pi gwo fòs ki egziste. Konnen m ka soti la, yo fiziye m. Si Bondye ba yo pouvwa pou sa. Si sa m pa wè yo bay pouvwa pou sa. Paske yo konn abitye tire sou mwen deja. Bondye epanye m. Men m konnen konsekans enfòmasyon sa ou wè m vin bay la maten an kapab genyen. E j'ai passé la nuit à réfléchir sou konsekans sa kapab genyen. Men m di lanmou m pou peyi a pi fò. Il fòk ke mwen vin di pèp ayisyen an, men jwèt k ap jwe a la. Voici le jeu. Se chat ki bezwen manje rat pou chat kapab pwoteje tèt li. Jodi a, m ta ka di nou vin nan yon sitiyasyon kote ke chak moun ap eseye deplase pyon. Ou genyen phtk ki te gen pou l fè yon manifestasyon ki ranvwaye l. E, anfen, yo anonse ke li p ap fèt ankò. Trè sètènman paske yo gen enfòmasyon pa yo, jisteman, ki jistifye sa. Mentnan, m vle pote yon presizyon, nan kad yon pwosè, lè yo rive devan tribinal, chak antite oubyen chak moun ki enplike, yo chak pral gen tip de tribinal pa yo. Gen de moun se devan tribinal de dwa komen, gen de moun, sa depan, sa depan. Donk sa vle di ke pwofesyonèl yo yo menm, y ap konnen kijan pou yo, m ta ka di fè dispatching nan. Entèl ou pral la ou menm, entèl ou pral la, etsetera. Brèf, m te vle. Ki kote n ap voye mesye palemantè nou yo? Piske yo gen iminite. Ki kote n ap voye yo? Yo p ap gen lè sa a. Ok. Yo p ap gen iminite lè sa. Sa vle di ke se menm jan avèk prezidan. Prezidan sa yo repwoche l la, yo repwoche l de bagay ke yo di l te fè avan l te prezidan. Se le sitwayen Jovenel Moïse. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di ke se pa le prezidan de la Repiblik. Men kòm lè yo nan palman an, lè yo depanse lajan leta a, yo bay tèt yo dechaj yo menm. Yo toujou bay tèt yo dechaj. Se sèl Couteau, se sèl Couteau m wè ki arive grate manch li. Se ekstraòdinè. E Couteau sa a grate manch li. Bon, sa, yo toujou di Couteau ke pa grate manch li, men sa se pa pou ke palmantè pa nou yo. Yo bay tèt yo dechaj. Men kòm nan zafè lajan Petro Caribe a, yo p ap kab bay tèt yo dechaj. Se sa k fè y ap mennen batay politik la. Epi bon, j'estime que quelque part, ils sont super intelligents. Men entèlijan, petèt dans le mauvais sens. Yo entèlijan dans le mauvais sens. Men ils sont super intelligents, puisque y ap goumen pou yo pwoteje byen mal aki ke yo genyen. Yon bann nèg ki fin milyonè deja. Epi ki al vòlò, ki ap retire kasav nan bouch pòv. Chak grenn Ayisyen ki pa ka manje jodi a ap remèt lajan. Epi kòb nèg yo nan men yo. La association de malfèktè, pati mafya nan sektè prive a, lajan yo nan men yo. Tout kòb yo nan men yo, epi tout moun poze. Tout moun pa poze, piske lari ap chofe, e se vre ke y ap pwofite, m ta ka di kèlke pa de konfizyon ki genyen avèk kontradiksyon. M panse ke aspè Petro Caribe a, popilasyon an, piblik lan, oditwa lan, li sifizamman sezi li. Kounye a, ban m rantre nan reyalite politik la avèk ou, Eric Jean Baptiste. Lè w rankontre avèk prezidan Jovenel Moïse, kisa l di w l ap jere? Bon, ekoute, mwen panse ke prezidan Jovenel Moïse nan yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. E pwobableman ke li pa gen tan pou l reflechi, bon, ditou, bon, si l te gen pwojè tou, paske depi lè l ap monte a, nou toujou di ke se enpwovizasyon nou wè k ap fèt toupatou, e se enpwovizasyon an ki mennen nou rive la a, kote ke nou ye la jounen jodi a. Men, ojodwi, se pi mal. Paske grenn sa, ke tout minis, ke prezidan an ap reflechi, se kouman pou m fè pou yo pa kapote m. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke peyi a pa gen ankenn moun k ap reflechi sou li. Bon, pi, ann pran sistèm sekirite peyi a. 14 mil polisye ke nou genyen la yo la, yo kòmanse fatige. Nou ka rive devan nenpòt ki lòbèy, devan nenpòt ki bavure. Epi moun, pakèt moun mouri. Èske w kwè ke 14 mil polisye, paske prezantman, 3 milyon moun nou genyen k ap viv avèk mwens ke yon dola pa jou yo, 4 milyon moun nou genyen k ap viv avèk mwens ke yon dola pa jou yo, yo poko monte sou sèn nan non. Nou gen de jèn ki nan sitiyasyon ki difisil, ekstrèmman difisil, e ki se de patriyòt, ki nan milye iben yo, k ap frape. Wi, de patriyòt ki la. Men 3 milyon, 4 milyon moun avèk mwens yon dola, yo poko sòti non. E lè moun sa yo, si moun sa yo monte sou sèn nan, mwen wè larivyè san k ap koule. M vle di, èske lè w pale avèk prezidan Jovenel Moïse, èske w santi ke li mezire dimansyon kriz la? Èske w santi ke misye konprann nan kisa l ye, nan kisa peyi a ye? Bon, ekoute, mwen menm mwen pa gen de relasyon privilejye avèk prezidan Moïse. Mwen se yon chèf de pati e mwen rankontre avèk li 2 fwa. E 2 fwa ke m rankontre ansanm avèk li, mwen toujou wè ke li ekstrèmman grav lè m rankontre ansanm avèk li, yo preokipe, grav. Èske il a bien compris dimansyon kriz la? Je ne sais pas. Paske si l te byen konprann dimansyon kriz la, li ta pran de mezi ki kapab montre ke li vle ale nan wout pou l rezoud pwoblèm nan. Paske nan benyen pa gen kache lonbrik. Se pou l vini, li fè yon adrès a la nasyon, li di pèp ayisyen an, nou sonje m te toujou di nou depi plis ke 10 an, Gon bann kontra leyonyen k ap siyen ke nan peyi sa a. Paske li konn tout dosye yo. Li konnen yo. Se pou l vini, non, se pou l vini pou l bay yo. Li di sa yo deja. Non, se pou l bay yo. Se pou l bay yo. Epi se pou l di se entèl. Se pou l di se Jak. Se pou l di se Pyè. Se pou l di Jak ki te gen kontra pou X milyon dola ki nan men w, ou gen Y milyon dola materyèl ke w poko bay, enben Jak bay li. Se pou l vin di yo. Est-ce que l'heure est à la dénonciation oubyen Nan benyen, nan, ke nan benyen pa gen kache lonbrik. Il faut que tout kaka chat nèt deyò. Se sa k fè, se sa k fè, nou menm nan ARDNP kòm yon pati ki responsab, nou di ke gwoup k ap chavire a, ni gwoup k ap bat ki pou rete a, yo pa genyen lejitimite pèp ayisyen an. Yo pa genyen l. Malerezman, bon, pa egzanp, lè w pran. Efektivman, epi yo angaje yo san ke yo pa konnen lè w ap manje ak dyab fò w kenbe kiyè w long. Lè w ap manje ak dyab fò w kenbe kiyè w long. Èske w te konnen ke pandan n ap eseye gade kijan yo kapab fikse responsabilite yo talè a, ou gade de moun nan sektè prive, de ou site palmantè, etsetera, men èske w te konnen ke lalwa oubyen lakonstitisyon kouvri yon palmantè? Yon palmantè, pa egzanp, èske w te konnen ke yo pa ka pouswiv li pou ankenn desizyon ke l te pran nan egzèsis fonksyon l pandan l te palmantè? Kidonk, li fè konpayi, li vòlò, li kase kès leta, yo gen prèv ke konpayi se yo k ap fè wout, se yo k ap bati X, k ap bati Y, epi yo pa kapab pouswiv li paske li te nan egzèsis fonksyon l. Si m konprann byen, li, si yon palmantè fè sa la, li, ke li leve, epi li, ke li ta jwenn yon lajan ke l prete, epi l deside ke l p ap remèt li, li vin kote m, li di m Eric Jean Baptiste prete m 1000 goud, m prete l 1000 goud la, epi l deside. Pa nan egzèsis fonksyon. Non, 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 pa nan sans. Sa se le sitwayen, le sitwayen ki vin kote w, etsetera. Non, non. Yon palmantè nan kad desizyon ke l pran kòm palmantè. Palmantè yo souflete moun tou wi nan kad egzèsis fonksyon yo. Yo rache dan moun tou nan kad egzèsis fonksyon yo. Yo krache nan figi. Desizyon ke l pran kòm palmantè. Palmantè yo souflete moun tou wi nan kad egzèsis fonksyon yo. Yo rache dan moun tou nan kad egzèsis fonksyon yo. Yo krache nan figi moun tou wi. Yo pa janm kab di, jistifye kisa ke yo fè ansanm avèk li. Yo monte anwo kòniyon gran bwa, yo fè yon plat manje koute 40 000 goud. Epi se dans l'exercice de leur fonction yo gen iminite. Depi se yon ak lejislatif, ou pa gen yon ka fè kont sa. Depi se yon ak lejislatif, ou pa gen yon ka fè kont sa. Enben, men poukisa, Mesye Numa, ki fè ke RDNP di fòk nou chavire konstitisyon sa a. Menm jan an tou, prezidan nou yo minè. Se yo k ap, se yo, se yo y ap, Prezidan Jovenel Moïse, lè l te monte, raple nou de deklarasyon li te di konsa, gen moun nan peyi isit, chak semèn y ap pote sak lajan. Fò l di ki chat ki konn ap resevwa sak lajan yo. M pa vle nou etènize sou sa, Eric Jean Baptiste. Poukisa? Paske jodi a, kriz ke nou ladan l lan pi pwofon ke sa. E ann di ke popilasyon ap tann jodi a la, menm lè ou fè l, moun tande tèks lan, yo tande deklarasyon an, ki diferan eleman ki anndan pwopozisyon RDNP a jodi a pou n sòti nan kriz la, kisa an reyalite RDNP pwopoze a? Piske egzekitif la pa genyen pouvwa de konvokasyon, lòt pati ki anfas la, li menm tou, li se pati prenant. Yo chak y ap radikalize tèt yo. Nou menm, nou pwopoze nan RDNP pou yo ale vè rezèv moral peyi a. Paske peyi a gen moun ladan l. Peyi a gen moun ki renmen l toujou. Se sa k fè nan RDNP, nou pwopoze 5 sektè. Li pa oblije se fòseman sektè sa yo. E nou kòmanse ap pale ansanm avèk yo. Nou pwopoze 5 sektè, gwoupman ekriven yo, ki gen de ekriven, anfèt, tout non m tande yo, se de moun yo ki fonsyèman renmen Ayiti. Asosyasyon fanm yo, peyizan nou yo ki tounen zo ak po, 3 milyon, 4 milyon ke nou kite k ap viv avèk mwens ke yon dola. Sektè sendikal la, ouvriye nou yo ki gen yon salè minimòm ki se inikman frè kamyonèt avèk manje yon plat manje a yo 2 ke salè minimòm nan ka pèmèt yo fè. Se yo menm, sektè asosyasyon jounalis yo k ap pran risk chak jou e ki yo menm yo santi gade non peyi a ap boulvèse yo paske jounalis yo gen anpil, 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 anpil enfòmasyon tou. Yo gen de enfòmasyon k ap sakaje nanm yo ke yo pa ka bay yo menm tou paske yo konnen sa ka gen lanmò ladan l. Enben, se tout asosyasyon sa yo ke nou menm nan RDNP nou pwopoze pou n al dèyè yo, pou n mande a asosyasyon sa yo vin sove Ayiti. Chache yon grenn moun, monte yon komite inisyativ. E se komite inisyativ sa a ki li menm prale vè tout sektè yo, vè tout fòs politik yo. M p ap pale de endividi. Le mandat c'est le passé. M p ap pale de endividi. Nou prale vè tout pati politik yo, vè tout fòs ekonomik ki gen nan peyi a, vè legliz yo, vè asosyasyon jèn yo, jèn Petro Challenge yo ki kwè tout bon vre, k ap goumen pou mande kot lajan Petro Caribe a ye. Se vè yo menm n ap mande yo pou yo ale, epi pou gwo woumble nasyonal la kapab fèt. Paske lè sa a, se yo menm k ap pral pilote, se yo menm k ap gen pou yo pilote tranzisyon alentèn sa a pou peyi a ki kapab pèmèt nou debouche sou nouvèl konstitisyon an, ki kapab pèmèt ke nou genyen, une fois pour toutes, yon lwa elektoral ki li menm ke palman an p ap gen pou l rantre ladan l, pou palman an p ap ka chanje l, lwa elektoral la ap tou la, l ap tou vote nan menm referandòm k ap vote konstitisyon an. Se li menm ka gen pou l defini pacte de gouvernabilité ke nou bezwen an Ayiti, ke n ap reve pou 20 tan, pou 25 an, ke pou 30 an. Antretan, Jovenel Moïse reste au pouvoir. Sa pral depann de woumble nasyonal la. L ap depann de 2 bagay. L ap depann de woumble nasyonal la, paske ou gen tout fòs moral yo ki chita e ki di voici la voie à suivre. Dizon ke pa rapò a jan tandans lan ye la, e ke yo mande fòk prezidan an demisyone, kisa k ap pase? Pa gen ankenn manda ki pi wo ke volonte popilè la. Vox populi, vox Dei, les institutions. Ou gen sèt fòs moral ki reyini, ki li menm li pa aktè. Li pa aktè. Yo tout yo chita ansanm. Aktè. Yo tout yo chita ansanm. Mesye Numa. Demen maten, Jovenel tonbe. Ann di ke se Youri Latortue ki pran pouvwa a. Enben Lavalas pral goumen avè l wi. Goumen. Ann di ke se Lavalas ki pran pouvwa a. Ou konnen gen anpil gwo zotobre nan milye dafè la tou ki pral goumen ak Lavalas. Ann di ke se mesye.